Men ki dokiman w ap gen bezwen pou kapab fè demand viza vizitè kanadyen an? Kòm mwen te pwomèt nou l ke mwen t ap montre nou, mwen t ap fè yon lòt videyo pou m te kap montre nou tout lis de dokiman ke n ap gen bezwen pou nou kapab fè demand viza vizitè pou Kanada a. Alò, nou di bonjour a tout moun, byenvini ankò sou chanèl la. Se yon plezi pou mwen la ankò avèk nou, pou mwen pote kèlke enfòmasyon pou nou. Kòm nou konnen abityèlman sou chanèl la, nou pale sou tout sa ki gen rapò a opòtinite detid, opòtinite vwayaj, nou pale de tout sa ki gen rapò a la prévention dans la santé. Se sa ke nou veyikile sou chanèl la. Kòm mwen te pwomèt nou, nan videyo sa, mwen pral montre nou lis de dokiman à fournir pou nou kapab, pardon, fè demand viza vizitè kanadyen an. Alò, nou konnen li deja, kòm mwen te di nou nan videyo anteryè lan, ou prale sou yon paj Google, w ap tape www.cic.gc.ca. E nou prale nan ribrik ki make viza vizitè, dokiman jistifikatif. Alò, lè nou rive sou paj sa, kote ke la, nou wè, kote ki an ble a la, se la ke nou pral jwenn tout eleman nesesè, tout dokiman ki nesesè pou nou fè demand viza vizitè la. E pou mwen raple nou osi ke mwen te di nou pwochènman m ap fè yon lòt videyo pou m ka montre nou kòman pou nou kreye kont lan an liy, pou nou kapab fè demand lan. E osi, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo ankò pou mwen montre nou kòman pou nou ranpli fòmilè de demand viza vizitè lan. Alò, pou rapèl ankò, sit sa se sit ofisyèl gouvèneman kanadyen an, se inik sit ki rekoni par le gouvernement canadien. Alò, dikou, nou vini sou sit la ansanm avèk ou, kòm ou wè l deja, la yo di ou documents justificatifs demandeur de visa de visiteur. Les documents que vous pourriez devoir soumettre à votre demande de visa dépendront de la raison de votre séjour au Canada. Alò, yo di w ke dokiman ke w ap gen bezwen yo, y ap depann de ki tip de viza ke w ap bezwen. Se a se moman la ke yo pral detèmine ki tip de dokiman ke w ap ka bezwen pou fè demand lan. Si ou gade la isi, se make sélectionner dans la liste et là, il y a une petite flèche à droite. W ap klike sou ti flèch ki adwat la, e la yo ba ou tout lis de viza a. La, ou wè li? La yo ba ou viza à titre touriste, la yo ba ou pour des raisons d'affaires, viza vizit fanmi, epi viza pour des raisons d'ordre humanitaire. Alò, kòm se pou viza touris lan, se li menm n ap pale, se viza vizitè lan, n ap klike pour visiter à titre de touriste. Lè ou klike sou li la, men yo ba w tout enfòmasyon yo la, tout anba. Panse ke ti videyo a l ap trè kout, li p ap long. Se enpòtan osi pou l pa trè trè long osi, de fason aske pou nou kap mye memorize tout enfòmasyon ke n ap gen bezwen yo. Yo di w, au sujet des documents affichés, les documents affichés ci-dessous ne sont pas tous obligatoires. Certains sont facultatifs. Ceci n'est pas une liste complète de preuves acceptables pour appuyer une demande de visa. Ça veut dire il peut y avoir des possibilités qu'on vous demande des documents complémentaires. Veuillez soumettre uniquement les documents facultatifs qui montreront que vous êtes admissible pour un visa. Même si vous soumettez les documents mentionnés, ce n'est pas une garantie que votre demande sera approuvée. Sa vle di, se vre ke yo mande w tout dokiman sa yo pou founi li pou kapab fè demand de viza vizitè la, men cela ne veut pas dire pour autant que osito ke ou bay tout dokiman yo e ke tout bagay ap mache. Men genyen de kondisyon, anfèt, pou genyen viza vizitè la. La, men dokiman ke yo mande ou, yo di w antécédents de voyage ki se facultatif, demande de visa, yo di w si ou te vwayaje Kanada oubyen nan yon lòt peyi, ou kapab pwouve jistifikatif sila osi. E, men se yon jistifikatif ki facultatif e ki pa obligatwa. Lòt bagay ke y ap mande ou, y ap mande ou yon itinéraire de voyage. Sa vle di, itinéraire de voyage la, m panse ke tout moun nou konnen ki sa li ye deja, des documents qui peuvent prouver que vous prévoyez entrer au Canada et quitter. le Canada à la fin de votre séjour. Sa vle di nan jistifikatif itinerè ke ou pral bay la, nòmalman nan itinerè lan, li mansyone ke w ap pati nan tèl dat e w ap retounen nan tèl dat. Sa vle di ke sa se yonn nan kondisyon ki valab pou jistifye ke w ap rantre nan peyi a tèl lè e w ap sòti tèl lè. Sa vle di ou pa pral montre yo ke ou menm ou vini pou rete, men itinerè de vwayaj la se yon jistifikatif ki montre ke ou genyen pou rantre a tèl dat e ou genyen pou sòti a tèl dat. Se sipè enpòtan. Ok? Dezyèm dokiman ke yo ka mande ou, yo ka mande ou relevé de compte. Relevé de compte lan, se yon dokiman k ap jistifye si ou genyen sifizaman de mwayen finansye pandan dire sejou w la. Byen antandi, gen lòt dokiman osi ki ka konplete dosye sa la, men nou pral ale toujou pou nou swiv tout sa yo y ap mande yo la. Yo di ou dokiman didantite. Yo di ou wi, demande de visa. Document d'identité que nous acceptons, c'est le passeport officiel. Sa vle di paspò ke ou itilize nan peyi w lan, se li menm ke y ap bezwen. Chez nous, nou konnen se paspò ayisyen ke nou genyen. An fèt, se paspò sa ke nou ap gen bezwen pou nou prezante demande de visa. Ok. La se tout enfòmasyon ke n ap gen bezwen yo. Kòm dabitid, m ap kite lis lan pou nou nan deskripsyon videyo a. Epi, ou pral gen bezwen fòmilè IMM nan kote m pral montre nou kòman pou nou ranpli li. Tou sa se ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen. Bon, nou pa vin sou kote anfan minè lan paske se pa nesesè nan videyo sa. E yon ti rekapitilatif ke m ap fè pou nou an tèm de dokiman ke n ap gen bezwen. N ap gen bezwen dokiman de vwayaj tou dabò ki se paspò nou. N ap bezwen yon itinerè de vwayaj ki ap mansyone ke w ap rantre nan peyi a de tèl dat epi w ap sòti nan tèl dat pou rasire yo ke w pa vini pou rete, entre guillemets. E se enpòtan. Epi antesedan de vwayaj, pa egzanp, si w te gentan fè yon demand de viza pou le Canada deja, swa ke yo te aksepte w oubyen yo pa t aksepte w, otomatikman si yo te pa t aksepte w, ou oblije di non yo pa t aksepte w, ou pa sipoze bay manti, ou sipoze klè nan tout enfòmasyon ke w ap bay yo, e y ap mande w yon prèv finansye, ok, kòm les relevés de compte, e osi egalman yo kapab. Se enpòtan, m t ap bliye pou m pa mete presizyon sou sa, yo ka mande ou tou si se yon fanmi ou ke ou pral wè, byen antandi si se pa yon viza senp vizitè ke ou pral mande kòmsa, se jis yon parantèz. Pa egzanp, si se yon fanmi ou ke ou pral wè o Kanada, y ap mande ou jisteman yon lèt d'ebèjman ki montre ke ou gen tèl moun, tèl fanmi ou nan peyi an ki ka akonpanye ou pou ba ou lèt d'ebèjman, men dokiman sa se enpòtan ke y ap mande ou. Men si se yon senp viza vizitè ke w ap mande kote ke ou pa gen pèsonn nan peyi an, se p ap nesesè pou yo mande ou dokiman sa. Alò, m panse ke se ansanm denfòmasyon sa ke mwen te vle pote pou nou pa rapò a ansanm de dokiman ke n ap gen bezwen pou nou fè demand lan. M ap lese lis lan pou nou nan deskripsyon videyo a, kote ke nou menm n ap ka ale sou paj lan, sou paj gouvèneman an, ki se paj ofisyèl gouvèneman an, n ap ka ale sou li, nou menm pou nou regade li, pran tan nou, feyte li, ribrik pa ribrik, de fason aske pou nou kapab byen planifye e byen prepare demand de viza vizitè nou an pou le Canada. Vwala an gwo sa ke mwen te vle pote pou nou ankò nan videyo sa, an konpleman de premyè videyo ke mwen te fè a. Mwen swete nou tout deja, je sais pas ki lè w ap koute n, ki lè w ap tande nou, peu importe lè w ap koute videyo a. Prenez soin de vous surtout, epi n ap wè nan yon lòt videyo. À très bientôt. Bye bye tout le monde.